Bonjou, bonswa tout moun k ap gade videyo sa. Depandabman de lè w ap gade l la. Non pa mwen se frè Presine Plezime. Mwen se prezidan Travaillons pour le ciel. Jodi a, se premye janvye 2021. Nou vini pou nou kapab pataje yon grenn vèsè ansanm avè w. Vèsè sa a nou pral pataje ansanm avè w la, se yon vèsè ki trè koni. Se yon vèsè anpil moun konnen e anpil moun ap li l. Alò, se yon grenn vèsè nou jwenn nan 2 Korentyen 5, vèsè 17. Kote anpil moun konnen vèsè sa, men jodi a nou vle pataje l ansanm avè w, nou vle pale yon ti koze ansanm avè w konsènan de vèsè sa. Ou menm k ap gade videyo a ki gen Bib, mwen envite w pran Bib ou ansanm avèk mwen pandan ke mwen menm mwen pral li pou ou. An nou li, an nou gade ansanm. Ok. Nou pral li pawòl Bondye a nan non Papa a, Pitit la ak Sentespri a. Men sa pawòl la di. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Se la nou rete. Alò, pawòl sa a, nou jwenn nan 2 Korentyen 5, vèsè 17 la, se yon pawòl ke anpil moun li l, anpil moun tande l, men anpil moun pa mete l an pratik. Apot Pòl t ap pale avèk pèp Korent lan, li t ap fè yo konprann ke si yo vin rankontre Kris, yo vin yon lòt moun, yo vin yon moun nouvèl, yo vin yon moun modèn. Yo vin pa kapab fè menm bagay yo te konn fè ankò. Yo vin pa ka aji nan fason yo te konn ap aji ankò. Yo vin pa kapab pale nan fason yo te konn ap pale ankò. Men, gen anpil moun ki li pawòl sa a pou li. Alò jodi a nou konnen se premye janvye 2021. Yè se te 31 desanm 2020. Nou konnen anpil moun t ap fè anpil efò pou yo chanje mèb lakay yo, pou yo chanje soulye yo te genyen, pou yo chanje mayo yo te genyen, pou yo chanje chemiz, wòb, eksetera yo te genyen. Sa vle di, yo pral antre nan yon nouvèl ane, yo te vle antre tou nèf avèk dè choz nouvèl. Ok, gen anpil moun tou ki chanje koulè penti nan kay yo. Yo pentire kay yo, sa vle di koulè ki te genyen anvan an, ebyen yo antre nan ane 2021 an avèk yon lòt koulè. Se enpòtan. Byen, nou dakò. Men sa nou vin di w jodi a, premye bagay ou dwe fè, chanjman kote l dwe soti, li dwe soti egzakteman nan vi espirityèl ou. Menm jan ou konnen pou chanje mèb lakay ou, poukisa ou pa kapab, ou pa vle chanje fason ou t ap viv la? Menm jan ou dakò pou pentire kay ou pou chanje l koulè, men poukisa tou ou pa dakò pou chanje, pou lave kè w ki chaje avèk salte? Zanmi m, frè m, sè m, jodi a, mesaj Bondye voye m pote pou nou. Menm jan ou konnen pou chanje tout bagay ki pa t bon lakay ou, anndan lakay ou, fizikman, ebyen, espirityèlman, mwen envite w chanje mòd de vi w ap mennen an. Pandan w ap chanje bèl mèb lakay ou, epi Sepandan, ou toujou rete nan adiltè. Pandan w ap pentire kay ou, w ap chanje l koulè, sepandan ou toujou gen moun sou kè w, ou toujou gen rankin nan kè w. Pandan w ap chanje soulye ke ou te genyen, sepandan ou toujou nan de mari, ou toujou nan de madanm. Pandan w ap chanje bèl pantalon ou te genyen, w ap chanje chemiz ou te genyen, sepandan ou toujou rete nan tripotay. Ou toujou rete nan chwili-chwi-chwi. Ou toujou rete nan jouda. Ou toujou rete nan malpalan. Ou toujou rete nan pale moun mal. Ebyen, kite m di w, frè m avèk sè m, si w mouri jodi a, se pa bèl mèb ou chanje lakay ou yo ki pral fè w al nan syèl. Si w mouri jodi a, se pa bèl penti ou mete nan kay ou a ki pral fè w ale nan syèl. Premye bagay ou dwe fè, ou dwe chanje mòd de vi ke w ap mennen an. Ou dwe chanje konpòteman ou te genyen lontan an, ki pa t bon an. Paske se sa apot Pòl t ap pale ansanm avèk pèp Korent lan. Li di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Ebyen ou menm, èske jodi a ou vin yon nouvèl? Sepandan, w aksepte Kris. Sepandan, w ap adore. Sepandan, w ap preche. Sepandan, ou nan tout aktivite. Ou se pwofesè lekòl ti dimanch. Malgre sa, ou toujou gen menm ti defo ou te genyen lontan an. Si w vin rankontre Kris, tout vye mès ou te genyen yo, yo dwe ale, yo dwe pase. Jodi a, ou dwe vin yon moun nouvèl. Ou dwe vin yon lòt moun. Anvan moun nan te pase bò kote w, pye l te touche prent zòtèy pye w. Ou te santi ou gintan, ou ta manje l, ou ta devore l, ou di si w pa pile l tou, ou pa santi w byen. Alelouya. Ebyen, bagay sa yo p ap mennen nou okenn kote. Menm jan an, w ap fete, w ap fete pou ane 2021 an ki antre, ou santi ou byen, ou travèse ane a, ou santi ou wè l, ou kontan. Ebyen, èske w pa ta kontan pou w wè Jezi Kris tou o dènye jou? Frè mwen, sè mwen yo, jodi a, se mesaj sa a mwen te pote pou nou. Chanje mòd de vi w ap mennen an. Chanje move abitid ou genyen an. Renmen joure moun nan, renmen pale moun mal la, achte kredi nan men moun ou pap peye a, fè tripotay la, touye moun, pran madanm moun, pran mari moun. Ebyen bagay sa yo, yo pa gen lòt kote y ap mennen w, se nan lanfè dirèk y ap mennen w. Frè m ak sè m, mwen kontan jodi a pou m te kapab fè ti pale sa ansanm avèk nou. Alò, nou se frè Plezime Presim, se prezidan Travaillons pour le ciel. Alò, nou kontan jodi a pou nou te kapab fè ti pale sa ansanm avè w. Nou swete w eseye konprann, nou swete w eseye fè efò. Se vre nou konnen chemen an pa fasil, men avèk efò w ap fè a, ou kapab rive. Paske Jezi prè pou l sove w, Jezi prè pou l delivre w, Jezi prè pou l lave w, men ou menm, ou sipoze ba l premye plas pou l kapab fè sa yo nan lavi w. Mwen kontan jodi a pou m te ansanm avèk nou. Mwen swete w pase yon bon moman anba gras Senyè a. Pase yon bon moman nan avèk Sentespri Bondye, Sentespri Bondye bay la ki nan lavi w la. Rete avèk lapè Jezi ke Bondye beni w.